Anfen! Anfen, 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 anfen! E bòn nouvèl pou tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Pa sèlman Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, Ayisyen ki t ap viv an Repiblik Dominikèn, ki te nan plan regilizasyon an e ki pa t gentan renouvle papye yo nan ane 2018, bòn nouvèl pou nou. Sa m ap mande nou, swiv videyo sa jiska lafen, epi w ap jwenn tout sa pou fè pou kapab retounen renouvle papye sa. Moun ki pa t gen chans renouvle papye yo, sa ki te gen viza, ki pa t gen nan renouvle, ki te vwayaje, ki te al Brezil, Chili, ebyen ki te al Ayiti, ki te gen pwoblèm, ki pa t gen nan moute pou yo te vin renouvle. Anfen, nou jwenn delivrans nou. Nou gen chans pou nou antre nan plan an ankò. Se ke depi ou te gen ti papye vè la, depi ou te genyen, ou gen chans pou retounen nan plan an ankò. Se yon bòn nouvèl. M kwè ke nou menm k ap tande, m kwè kè nou kontan nan moman an. M kwè ke se yon bòn nouvèl paske gen moun ki te bay tèt yo pwoblèm, ki te nan plan an, men sa k vin pase nan afè Chili, Brezil la, ki te vwayaje, e kounye a la, Ayiti pa bon, yo ta renmen antre an Repiblik Dominikèn, men e papye sa ke yo te genyen, men kounye a la, yo te deyò nan plan, yo pa t gen nan renouvle an ane 2018. Kounye a la, nou gen posiblite pou nou kapab renouvle papye sa ankò. E pou m di tou, avèk Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn e ki pa gen papye, ki te gen nan t ap bay tèt yo pwoblèm pou imigrasyon, e Loni, Òganizasyon dè Nasyon Zini, e li konvoke le prezidan de la Repiblik, Mesye Luis Abinader, prezidan Repiblik Dominikèn nan, yo konvoke l nan yon reyinyon avèk mesye sa ki rele e prezidan Jovenel Moïse, le prezidan de la Repiblik Dayiti. E li di pou imigrasyon fon kanpe paske Ayisyen yo te nan moman kowona, kowona pako fini, fòk yo fon kanpe, yo bay yon dèle pou Ayisyen yo kapab gen kòb pou yo kapab renouvle papye yo. Pou yo ka gen kòb pou yo kapab renouvle papye yo, e pou yo kab gen kòb tou pou yo kapab fè paspò tou nèf. Se sa ke mwen jwenn kòm enfo mwen pote pou nou, dakò? Se konsa sa ye. E jis si nou wè nou tande yon vwa, se yon bagay k ap pase deyò lari e ki pèmèt ke vwa sa a anrejistre ladan l. M kwè ke e pou moun ki te pa t renouvle papye yo an 2018 la, m kwè n ap gen posibilite pou nou renouvle l. Men m pral fè nou tande vwa a kote ke nou te an kominikasyon, nou gen yon bòn nouvèl pou ou, kote ke nou te an kominikasyon e nou t ap tande tout sa k t ap pase. Wi, nou te an kominikasyon avèk yon zanmi nou ki te an kominikasyon avèk youn nan moun k ap travay nan imigrasyon yo e li te ba l tout enfo yo, kòman ke moun ki te pa t gen nan renouvle papye nan ane 2018 la, kòman ke yo kapab renouvle l. E pou plis konfyans, e nou pral fè w tande vwa sa, yon fason jis pou kapab konfye nan sa ke nou di w la. E tou, w ap tou jwenn tout repons e lè w fin tout sa w ap gen pou genyen pou kapab al renouvle papye sa, e nan ki dèle w ap kapab jwenn li, kòman w ap fè pou jwenn li. Se tout sa ke ou pral tande nan vwa ou pral tande a, e m ta swete w mete zòrèy ou pre pou tande sa k pral di a, e n ap gen chans tou, lòske vwa a fin pase, pou nou ta kapab esplike w e tout sa ki di nan vòz la. Men, m kwè ke majorite moun ki pral gade videyo sa, ki pral plis gade, vle gade videyo sa, se moun k ap viv an Repiblik Dominikèn. E 99% ap tande yon ti espanyòl kanmenm, paske yo pa difisil, dakò? Yo pa difisil, m kwè ke n ap tande sa k di nan dyalòg la kanmenm, e n ap kapab retni yo tou, dakò? E san oubliye, m ap di nou ke pwosesis. renouvle papye sa, l ap dire yon mwa senpleman. E li p ap dire anpil tan, l ap dire yon mwa. E nou pral fè w tande kote ke nou te an kominikasyon avèk manm imigrasyon sa a, e zanmi nou an te an kominikasyon ansanm avèk li. Nou pral fè w tande tout sa l t ap di, dakò? E nou pral fè w tande sa kounye a la, kounye a la, san pèdi tan, nou pral fè w tande. Tchaw! Para consultar solicitudes, presione 1. Comunicarse con un departamento, 2. Comunicarse con una oficina regional, 3. Ser atendido por un representante, presione 0. Buenas tardes, Dirección General de Migración, que se le asiste. Buenas tardes. Sí, buenas. Por favor, yo necesito saber algo sobre el Plan Nacional de Regularización. Yo participé en el plan. La última vez que se hizo la renovación, hace 2 años, yo no pude renovar mi carnet. Entonces, ahora que se está haciendo de nuevo, yo tengo oportunidad de hacerlo ahora. Como usted no le entregaron el carnet definitivo hace 2 años, tiene que hacer una reconsideración del plan, una carta dirigida al director y depositándola en correspondencia. Ah, ok, ok. ¿Y cómo, y después que yo envío esa carta, y cómo yo puedo saber el tiempo o la respuesta? ¿A dónde yo lo puedo conseguir? La respuesta tarda más o menos un mes en ser otorgada. También le digo, ellos le toman el número de teléfono para llamarle inmediatamente esté lista la comunicación. Ah, ok, está bien. Ah, ok, está bien, gracias. A la orden, señor. Pase feliz resto del día. A usted también. Ebyen, medam e mesye, se konsa sa te ye, e se konsa sa te ye, e zanmi nou an te an kominikasyon avèk yon manm nan imigrasyon an, e tou senpleman yo di nou tout sa ke n ap gen bezwen, e se jan m te di nou an, si nou pa t gen chans pou nou te renouvle papye a, e nou gen posiblite jis pou nou renouvle l nan moman m ap pale ansanm avèk nou an, men m pa konnen si nou kite moman yo pral renouvle papye moun ki te renouvle an 2018, si nou kite moman sa fini, m pa konn kòman sa ap ye pou nou. Men bat pou nou gentan pwofite moman an pou nou renouvle papye a, dakò? Bon mezanmi, e gen kèk pwen tou ki ta mande pou nou touche. E mesye yo di ke pou moun yo renouvle papye yo, fòk yo genyen yon paspò tou nèf. Si l pa tou nèf, pi piti mwa pou l genyen, fò l gen 6 mwa depi l fèt. Bon, menm zanmi nou an ke nou t ap tande an dyalòg avèk mesye, avèk manm imigrasyon an, e li te mande, aprè 6 mwa, èske yo pa ta ka bay yon lòt dèle ankò, tankou pou pa rapò de paspò a, si paspò a te gen 2 zan oubyen 3 zan, èske l pa ka retounen nan, èske li pa ka itilize pou yo renouvle papye a? E, bon, li te di pou pi plis, paspò a kapab gen 1 an edmi, 18 mwa. Dakò? 18 mwa. Wi, se jan w wè m di nou an, 18 mwa, 18 mwa. Apati de 18 mwa, li genyen 2 zan ki egal avèk 24 mwa, ou p ap kapab renouvle, ou p ap kapab renouvle nan plan an avèk yon paspò 2 zan. E pou pi piti paspò a sipoze genyen, li sipoze gen 18 mwa. Se avèk yon paspò konsa ke w ap gen chans pou w renouvle nan plan an. E se konsa ke sa te ye. Se konsa dyalòg la te ye. E ou menm tou, k ap viv an Repiblik Dominikèn, e ou sipoze mache konfòmeman, ou menm ki pa gen papye, ou sipoze mache konfòm. Nan ki sans m di konfòmeman? Ou sipoze mache an bon eta, ou pa sipoze ke mache sal. Paske se yon wont pou nou lòske nou vin nan yon tè etranje pou n ap mache sal ladan l, pou yo pran w, pou yo voye w lakay ou konsa. E sa vrèman yon kritik. Epi tou sa bay anpil pwoblèm. Paske imigrasyon yo, sou kisa yo make Ayisyen yo? Yo make Ayisyen yo sou fason ke yo konpòte yo. Sou fason yo konpòte yo, konpòtman w. Se ke lè w vin lakay yon moun, jan w prezante w, se konsa l resevwa w. Ou konprann? W ap gade pou w wè gen de kote imigrasyon p ap tanmen antre al chèche Ayisyen. Paske l ke gen nan konnen Ayisyen yo p ap rete tankou nan zòn e rezidansyèl yo. Paske li konnen Ayisyen pa pral rete la. E w ap wè li pral chache Ayisyen nan banlye yo. Li pral chache Ayisyen la yo, li pral chache Ayisyen nan ti zòn ba yo. Se la li pral chache Ayisyen. Ebyen, ou menm ki se Ayisyen, konpòte w byen, rete bon kote, yon fason pou imigrasyon, menm si l te wè w, ke l p ap konnen se ou menm, ou konprann? Paske se nan eta sa, imigrasyon, e m pa sèlman di eta, se nan mwayen sa li renmen kenbe, li renmen detekte Ayisyen yo, se nan eta yo, fason y ap mache nan lari, ou konprann? Se nan fason sa l detekte Ayisyen yo, avèk zòn ba yo, zòn ba yo. Kote gen moun ki ba rete, se la l renmen, li gentan konnen l ap jwenn Ayisyen, ou konprann? E se sèl fason imigrasyon itilize pou l kapab pran Ayisyen, ou konprann? E, epi tou, e nou di mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo sa, ki te gade l jiska lafen. Nou di mèsi. Ou konnen se sèl fason ou kapab itilize, ou kapab ede nou, eskiz mwa. Sèl fason ou kapab ede nou, se bay videyo yon like, pataje videyo yo avèk zanmi w yo, pataje l, e nou menm tou, nou la pou nou sèvi w. Vwa sa ou t ap tande la, se pitit gason w, se zanmi w, fanmi w. Rete konekte ansanm avèk nou pou yon lòt videyo. Nou se zanmi w, nou la pou nou sèvi w. Tchaw tchaw, pase yon bòn fen jounen.